Jean Marie Willer Denis, ke tout moun konnen sou non Jan Mapou, se kolòn vètebral kilti ayisyen an nan dyaspora. Jan Mapou fèt 12 oktòb 1941 nan vil Okay, nan depatman Sid peyi Ayiti. Li te etidye nan Inivèsite Etnoloji e li te anseye nan plizyè lekòl nan Pòtoprens ant 1965 ak 1969. Li genyen yon lisans nan kontabilite e li te travay nan Bank Nasyonal Dayiti pandan setan. Mapou se youn nan fondatè mouvman kreyòl ayisyen an Ayiti an 1965, ki te bay nesans a Sosyete Koukouy. Nan lane 1969, rejim diktatè François Duvalier an te arete Mapou akoz aktivite kiltirèl entansif li nan radyo pou fè pwomosyon lang manman an, kreyòl ayisyen an. Yo te jete l nan prizon Fò Dimanch, kote li te pase 4 mwa 6 jou. Answit, yo te oblije fè l pran egzil. Se konsa li emigre nan Nouyòk an 1971. Li vin enstale li nan Miami an 1984. Pandan plis pase 24 lane, li te responsab tout operasyon pakin nan ayewopò entènasyonal Miami an. Li te jere plis pase 125 anplwaye ak yon revni anyèl brit de 42 milyon dola. Li pran retrèt li an 2011. Jan Mapou se lakòl ki kenbe moun ansanm. Li se yon poto mitan nan sektè kiltirèl ayisyen an. Li se fondatè ak direktè atistik Sosyete Koukouy nan Nouyòk ak Miami, yon konpayi atistik miltidisiplin ayisyen ki angaje nan prezève tradisyon ak rityèl kilti ayisyen an. Chapit Miami an te fonde an 1985. Jodi a, Sosyete Koukouy genyen chapit nan Kanada, Connecticut, New York, Miami, Chicago, Boston, Atlanta, Camagüey nan Kiba, ak ann Ayiti nan Santo ak Dèlma. Misyon Sosyete Koukouy se fè pwomosyon lang ak kilti ayisyen an, nan bati pon ak ogmante dyalòg ak konpreyansyon ant diferan gwoup etnik yo. Konpayi an prezante plizyè santèn pèfòmans nan Etazini, Kanada ak Ayiti, nan gwo sal teyat tankou Miami-Dade County Auditorium ak The Gusman Performing Arts Center. Jan Mapou te kreye Libreri Mapou an 1990. Libreri Mapou se sèl libreri kreyòl ak fransè nan eta Florid ki genyen yon envantè enpresyonan de liv ki an kreyòl, fransè ak anglè sou Ayiti sèlman. Libreri an se yon sant kiltirèl tou ki chita nan kè Ti Ayiti e ki se kay atis Sosyete Koukouy yo. Mapou se yon powèt, otè dramatik, kontè, kwonikè e otè plizyè liv. Li ekri de liv pwezi, Yon ti istwa anba mapou a, ak plis pase 12 pyès teyat. Li te dirije plizyè lòt pyès teyat ann Ayiti, Nouyòk ak nan Miami. Li fèk pibliye yon antoloji pyès teyat li yo, Antoloji Teyat Mapou, e kounye an li ap travay sou memwa li ke li pral soti trè byento. Mapou anime nan Florid de pwogram radyo sou edikasyon ak kilti sou radyo Mega 1700 AM ak sou radyo piblik ameriken an WLRN. Depi 1997, Mapou ap anime yon pwogram chak vandredi sou Radyo Nasyonal Ameriken an, NPR, 91.3 FM, pou fè pwomosyon lang kreyòl ak kilti ayisyen an. Li genyen yon segman chak semèn nan jounal Haïti en Marche depi kreyasyon jounal lan an 1987. Pandan li te Nouyòk, li ekri plizyè atik nan Haïti Observateur. Kounye a, li se yon tradiktè kreyòl pou lekòl leta Miami-Dade. Jan Mapou sèvi nan plizyè konsèy administrasyon pou pataje konesans ak eksperyans li ak òganizasyon tankou Miami Book Fair, Haitian Museum Heritage, CASEC, Haitian Historical Society, e li se kofondatè Haitian Cultural Arts Alliance. Konsèy minisipal vil Miami ak konte Miami-Dade onore Jan Mapou plizyè fwa. Pami moun ki onore l yo, gen ansyen komisyonè Barbara Currie ak Arthur Till, Majistra Alex Penelas ak Konsèy Lekòl Konte Miami-Dade. Plizyè òganizasyon lokal rekonèt kontribisyon Jean Mapou nan sosyete a. Mapou resevwa pri Maxi, ki se pi gwo prim yon atis ka resevwa nan Miami. Ansyen gouvènè Florid la, Charlie Crist, onore Mapou nan Tallahassee. Li te resevwa prim 2007 Folklife nan eta Florid. Jean Mapou marye, li gen 4 pitit ak 6 pitit pitit.